e ankò ou kondane. Li di m remèt ou chèz la. M ap transmèt li avèk dam la. Monchè, mèsi. Paske nou fenk kòmanse travay, m ap mande pou aktivite sa a kanpe chè, pou n kapab reyalize tout sa n gen pou n reyalize an byen. Madam, chèz sa se pou ou li ye. M fè demann mwen, yo aksepte l, yo ban mwen l, sa se pou ou li ye. Mesye, mwen kapab leve paske mwen m ap. Nou dezè. Dezè. Anba, anba, anba. Anba, èske pye a ka detache, detache, detache. Li kwa, èske l ap kapab? Non, fò l oblije l pran la pou li. Li kapab chwe li akoz de kad sa. Li rete toujou de fason. Li pa. Sa, se pou n gade byen. Pa chita dwat. Madam nan pa chita dwat. Se pou n kapab gade byen. Nou wè, nou wè? Gade byen pou nou wè. Sa pa ka ale byen, non? Wè. Fòk nou pran sa o serye pou n kapab ede l. Sa pa ka chita la? Pase sa pa dèyè. Sa se pou pase pa dèyè. Bon. Ou santi w bon, manman? Pye m santi pa byen chita. Pye pa byen chita. Pye sa pa byen chita. Nou vin ba nou ti sipò. Nou pa ka fè efò ankò? Se sa. Se ale devan, ka ale devan. Se pye yo ki pa ka. Non, pye a kole a kawotchou a. Fòk. Èske l bon kounya? Talon pye a malad, pa konn ki l. Talon pye a ka blese nan kawotchou a. Mete pye a. Dakò? Si nou kapab fè yon ti soulve pye sa. Li pa bon non. L ap blese nan pye a lè l ap rale chèz la. Non, non. Sa k pase? Se sa. Men koulye a la, pye sa a, fòk yo fè yon ti rale l sòti pou wou devan an kapab sikile. Èske l ka rale l pa devan? Wi, monchè, w va wè. W va wè. W va wè. La kounye a se konsa. N ap poze. Joli. Poze, poze.